Bonjou, bonswa, bòn nwi. Sa pral depann kilè w ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan Jonas chapit 2, vèsè 1 a 10. Antan li te nan vant pwason an, Jonas lapriyè Seyè a, Bondye li a, li di: Nan mizè mwen te ye a Seyè, mwen te rele nan pye ou, ou te reponn mwen. Byen fon nan peyi kote mò yo ye a, mwen te mande ou sekou, ou te tande vwa mwen. Ou te voye m jete byen fon nan fon lanmè, dlo te sène m toupatou, tout kouran dlo ak tout lam lanmè yo te pase sou mwen. Mwen t ap di nan kè m, Genlè ou jete m byen lwen ou, mwen pap janm wè kay ki apa pou ou a ankò. Dlo yo kouvri m, yo te prèt pou neye m, lanmè a te fin vale m, zèb lanmè a te mare tout tèt mwen. Mwen desann, mwen desann, mwen rive jouk nan rasin mòn yo, nan peyi kote sa ki antre pa sòti. Men, Senyè Bondye mwen, ou rale m sòti nan twou a, ou ban m lavi ankò. Lè m santi m ta prale vre, mwen vin chonje ou, Senyè, mwen lapriyè nan pye ou, kote ou chita nan tanp ki apa pou ou a, ou tande m. Moun k ap sèvi zidòl ki pa vo anyen yo, se moun ki vire do bay Bondye ki bay favè a. Men, m ap chante pou m fè lwanj ou, m ap ofri bèt pou yo touye pou ou, m ap kenbe angajman mwen te pran an. Se Seyè a ki delivrans nou. Lè sa a, Seyè a bay pwason an lòd pou li vomi Jonas sou rivaj lanmè a.